mache, m pa janm wè Kechka. Kote Kechka ye? Depi maten m pa janm wè l. Fè tout viwonn la m pa janm wè Kechka. Bonswa baby. Bonswa mesye. Ou anfòm? M anfòm wi mwen. M pa konn si sa ap deranje w men. Sa l ye la? On ti konvèsasyon m t ap fè avè w wi. Pale non m ap tande w. E mesye o sa kouman. Ou pa bezwen enkyete w non cheri. Ebyen mesye kanpe lwen m. Ah wè men m wè w on jan bagay menn. Kòman w rele menm? M rele Angel. Angel? E pa wè non cheri. Yo, m pa rayi w nan zòn nan non cheri. On granmoun nou ye. Bèl timoun ou ye menn. Mesye, se mesye. Sa se pa sè Kechka ban m kou. Sa w di? Kisa w di? Yo kidnape sè w la, ti sè w la. De ki sè w ap pale cheri? Yo kidnape l. Anba a la m sot wè yon mesye. Talè, talè, èske w anfòm? Ou anfòm? Wi. Ou konnen m? Wi. M ale pou yo pa kidnape m tou. Talè. Jezi, ki sè sa? Te kwè m te kite Nara lakay, yo kidnape l. O Jezi, Jezi, papa Bondye, kisa m pral di papa m, kisa m pral di papa m? Men sa tout jounen m ap di Nara konsa, lè m kite l lakay la, pa soti, li pa tande, l pa wè. O Jezi, kisa m fè m ap peye, Senyè, kisa m fè? Kounya la mezanmi yo deja di Marc konsa ke mwen nan kidnapin men kounya yo kidnape Angel kisam pral di Marc kounya kisam pral di Marc gad nan kisa Angel lage lèm dil chita lakay la li pa tande em te dil sa kounya li la lap mache kounya oh jezi kisam pral fè papa oh souf mwen kap koupe m pa konn sa poum fè banm al lakay la paske m paka rete ap gad sa nan. E pou afè, pou afè kidnapin nan? Yeah, di nou te pale avè m nan men, sa k pase, sa k pase? Monchè, ban m di w men, kòman, kòman ou ka rekipere manzè nan baz men? Yo, mafya, sèl bagay m te ka di men. Se, chaje kokorat nan lari a, m ka jwenn youn la, m fè al gen kontwòl manzè mwen men. Ki manzè rele tou men? Monchè, pou m byen di w men, manzè rele Tichka. Bèl demwazèl menm, byen anfòm, men lajè mouda l papa. Monchè, e jan w di a, se, n ap bezwen, nan, nan, kòman yo di sa, yo di sa? Ti kokorat nan lari a, ti toute men, n ap pran nou fè al sikile al gad kontwòl manzè men. Yeah, men sa pou n fè men, n ap, n ap, n ap, pandan n kanpe la. Men, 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 n ap fè m yon ti bòkye. Rele, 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 rele. Bouch la pou m pale w men. Men mwen. Sa ki la? Anfòm wi. Wè, konnen, men, men. Gen mafya. N ap bay mafya respè men. Gen mafya. Gen m bezwen la wi men. Sa gen la menm? Mafya pa la mesye men. Monchè, se yon moun nou bezwen kidnape menn. Men manzè rele Tichka. Manzè, yo di m se nan zòn nan la manzè rete. Epi di m pa gen kontwòl manzè menm. Èske w ka ban m kontwòl manzè? Kèt m pa konn kisa m pral fè Oh, Tichka. Kèt men. Tann dat m ale m gentan al regle yon lòt bagay epi w sou wout la toujou. Pitit ou pa konnen m nan gwo pwoblèm la, yo kidnape Angel wi. Sa w di m la, yo kidnape Angel. Jan w tande a yo kidnape Angel. Talè a e sa m t ap di w la wi. Ou di m konsa oh ou pap detwi lavi moun. Epa e kounya w wè, e kounya w ap konprann. Yo kidnape Angel. Ou wè si w te kite yo touye tifi an, yo pa t ap gen lide kidnape Angel. Pitit kote w sot a bagay kounya la m nan soufrans mwen w ap pale m de tiye sè m nou pa tande e sè mwen yo kidnape sa w ap vin di m sou sa. Enben, lè w chita atè a la w ap met dlo nan je w la. E sa k solisyon an? Kanpe met fanm nan fanm ou pou w jwenn Angel. Si se men w, si e pye w pou mete nan dlo. Pou met pye w nan dlo, si e zam pou kenbe, pou kenbe l pou jwenn sa w ap chache a. Kisa m pral di Mak kounya la? Ou ka imajine w, e yo deja di Mak mwen nan kidnapin. Kounya sa w pral panse? Kisa m pral di Mak? Li pa pral met nan tèt li ke mwen nan bagay yo vre ki fè yo pran Angel? Ou pa met sa nan tèt ou ditou menm. Talè koko kado. Wi. Ou pa moun sa, moun sa sanble yon gwo kidnapin. Piga w al antre nan bagay kidnapin sa yo non. Sa wap di la sèm? Bagay sa pa, bagay sa twòp pou ou wi sèm. Bagay sa twòp pou mwen, lè lapolis pran w li tiye w, wap di bagay sa twòp pou mwen. Ou se timoun ou ye, bagay sa yo pa li, bagay sa pa, bagay sa pa twòp pou ou. Bagay sa twòp pou mwen. Bagay sa twòp pou ou an ale tande. Bay li, bay li, n ap jere, kite m jere avèk yo, tande, bagay sa twòp pou ou. Lè lapolis pran w, wa di, wa di e bagay ou t ap jere. Oh, oh, non, non, kite bagay sa, tande, sè. Bagay sa twòp pou ou, m ale. Tande, ann ale, sè m. Bagay la gentan fèt, li fèt nèt. Si Mak renmen w vre, l ap kanpe avè w pou l jwenn Angel, dèyè Angel e sò li ye. Si Mak e mari w vre, l ap degaje w, l ap degaje l kanpe avè w, petèt pou l ka jwenn Angel avè w, kòman. Ann ale tande tifi! Pa degaje w mete fanm nan fanm ou pou jwenn tifi an pran kòl. Kèt mesye! Nala m pa konn kisa m pral fè non, kisa m pral fè la pou m ka jwenn Angel. Ou pa konn kisa w pral fè, e chita w pral chita gade. Ou pral met pye w nan dlo oubyen w kenbe zam pou jwenn Angel, dayè ou gentan konn moun ki kidnape Angel. Kounya la demwazèl ap manke m, ap mande m lagè. Anben wè kounya, mwen avè l se de kontre. Wè nou pral de towo la. Paske se lagè l ap mande m. Li fin soti pou l pran nèg mwen nan men m, epi lè fin ankò li kidnape sè m. Anben oke, mwen avè l a nou de. Ou pa t ap towo vre tann dat. Ou menm sa. Yo man, m te di w m t ap regle tout bagay man. Tout bagay ki Yeah man! M di w m pa jwe man. W ap sizestime m menm, w ap sizestime m. Vin al wè si te pa manmzè man. Vin men manmzèl la man.